Bonjou, bonswa entènot. Kòman nou ye? E donk, nou rive nan yon sitiyasyon, medam, matmwazèl, se mesye, nan 21èm syèk, pou wè kòman de seri de Ayisyen, kòman de seri de jèn timoun, a laj de 7 an, 7 an, 8 an, 9 an, 10 an, ap dòmi bò pil fatra, e ap manje nan lari, dòmi nan lari, ki pa gen yon abri, yon kote pou si lapli t ap tonbe, pou yo ta jwenn yon rekou, pou yo pa mouye. E donk, pou ap gade nan nivo Leta ayisyen mechan, e pa gen, yo pa gen asistans, ou tande dwa de lòm, dwa sesi, dwa se lòt bò, dwa dè zanfan. Men timoun sa yo k nan lari an, pou rive mesye nan 21èm syèk, pou konprann bagay ki de baz, se yon liks yo ye pou Ayisyen. Yon pate, yon pate wi mesye, lontan yon moun te ka achte yon pate apeprè de yon 10 goud, wi 10 goud, 5 goud a lepòk. E men kounye a yon pate se yon liks pou Ayisyen. Yon pate ap vann omwen de 200 goud. Men mesye, menm lam e moun pa t twò ret sou li Ayiti, lam tèt nèg, ti mamit diri byen chè, ti mamit pwa byen chè, e ti bidon lwil byen chè. Sa vle di, nou rive nan 21èm syèk. Se vre, nan mond lan la, nan moman la, tout bagay ap ogmante, pri tout bagay ap ogmante. Tout peyi difisil, men Ayiti diferan, Ayiti depase difisil. Donk kounye a Ayiti prèske gon non, yo prèske rele Ayiti lanfè. Paske moun pa ka viv Ayiti. Pou konprann nan 21èm syèk kote moun ap dòmi sou pil fatra nan pak kochon. Imajine w yon prezidan pase ki se Mateli, paske e Mateli ki fè plis dega nan peyi an. E nan sou gouvènman Mateli an gen plis bandi ki ame, sa k rele PHTK. Pou konprann apeprè Mateli gen sou kont li 1,6 milya de dola pandan l prezidan. Li pa fè yon voye zye gade timoun ki te nan lari yo, timoun k ap chache manje nan pil fatra yo, timoun k ap manje tè yo. Pa gon moun ki voye zye moute Jovenel, yo pa voye zye gade yo. Ariel Henry pi mal. Bon, Ariel Henry mesye, antanke yon granmoun ki gen tout laj sa sou tèt li, m pa konprann nan ki dimansyon granmoun sa kriminèl mechan. Se kòmsi Ayiti, m te ka di w se demon ki dirije peyi sa. Se de prensipote. Paske, nèg sa yo genlè pa gen kè moun. Pou konprann, pou yon peyi nan yon mizè konsa, timoun pa ka al lekòl. Yon pla manje, mesye, ki te ka yon de baz pou yon Ayisyen, mesye. Pou nèg yo rann li tounen yon liks. De blan se libanè chita anwo y ap byen pase, de politisyen, de politichyen chita ap manje yon kòb peyi, pwijan yon peyi, souse yon peyi. Nèg yo fè konminezon pou rann Ayisyen envivab. Jèn timoun nan al lekòl, li pa ka viv nan peyi l, li oblije ap mawon pou y al pran fredi o Kanada, Ozetazini. Dèzòm, dè fanm konpetan, yo oblije ap mawon, sa k gen mwayen oblije ap mawon kite peyi an. Sa k pa kapab la oblije ap dòmi sou pil fatra, dòmi nan pak kochon. E nan 21èm syèk, mesye, pou konprann, mesye, pou yon grenn marinad, yon grenn marinad, mesye. Se yon liks li ye pou yon grenn Ayisyen, mesye. Kesyon m ap poze, èske Ariel Henry, mesye, pa yon moun? Mesye, fò n ta bat pou n gade, pou n konnen ke si Ariel Henry, nèg ki pase, nèg PHTK sa, si yo moun yo ye. Pou konprann nan 21èm syèk, mesye, pou konprann, mesye, pou gon lè yon moun voye yon mesaj bay yon moun ki pre misye an, mesye. Moun nan di, si w pa ta pran nouvèl mwen, konnen se lafen k touye m wi, konnen se grangou k touye m. A di pou konprann yon nivo, mesye, pou moun nan tèlman grangou. E mesye, ti marinad la moun nan te ka defann li avè l, mesye, li pa kapab. Se yon liks, mesye. Imajine w achte yon ti grenn tenis, se bagay de baz wi. Gon ti limyè k limen lakay ou. Gon tiyo lakay ou, mesye, pou benyen, pou bwè dlo. Gen kouran, mesye. Sa e bagay de baz li ye nan lòt peyi. Pou konprann menm Sendomeng, mesye, pa jan Ayiti ye an, mesye. E tandiske yo di n se pèp nwa, premye endepandans, pou n rive nan nivo sa, paske sa m ap konprann mesye, aprè Etazini nan Amerik lan ki ta pi pwisan, se Ayiti l ta dwe ye, men n rive nan yon dimansyon tèlman. Nou menm tou Ayisyen, nan yon sans, nou koupab. N ap vote dè nèg kowonpi, tankou yon nèg tankou Martelly, mesye, yon nèg san karaktè, sanwont. Li pa t ka prezidan, nèg k ap desann pantalon nan figi moun. Ou ta deja konnen nèg sa pa ta kapab jije peyi an. Sa k ba n Izo de nos jours, sa k ba n Ti Lapli de nos jours, sa k ba n lòt de nos jours, se nan lari an yo te ye. Paske lè timoun nan leve nan lari an, li tou leve ak yon may. Li fè street. Li pa timoun, lespri l avanse, gen de bagay l ap ka fè. E lè yo nan lari an, yo frajil. Ou konprann? Paske yo abitye goumen, yo abitye tchake lòt, yo abitye bay lòt kout bagay, e kout jilèt. Èske ou konprann, mesye? Leta ayisyen, Ariel Henry, mesye, se de enkapab nou ye, konsyan enkapab. Mesye, ann fè peyi non. Antouka, mèsi pou ou menm ki te rive nan fen videyo sa. Bagay yo touche m, bagay yo rèd. Epi n ap travay plis pou ou, n ap wè nan lòt videyo. A la pwochèn.